fè yon semèn lakay mwen menn. E menm pase wikenn nan la e demen si m ap sòti fò m al travay. Pa janm gon grenn sèl vès. Ala bagay lè nou brazè menn. Kèt. E jodi a dimanch, m pa wè m ka dòmi san m pa pran grenn sèl vès mwen pou jodi a. M ap pran tèt, m ap pran lari. Pou sa m sòti a fòk mwen jwenn yon moun kanmenm. Pa bezwen konn li pou moun ap wè m ap mete may mwen kòmsi m ba l pawòl pou mwen. Kanmenm m pral fè yon jan. M ap bay nèg la pawòl li a pa Oh! Mwen sa pou la. Sa sanble yon badman tou. M panse misye ap gen pwoblèm. Jan m ap rive sou misye kanmenm la, m pa ka pa pran. M swaf. Kafou. Al ta anvi bwè la ou pa bwè. M rive sou misye la m pa ka bwè. Bon m gen pawòl. Depi a tou nèf li menm, l ap ban m pwoblèm menm chit menm. Avan m achte misye la. Jou m pa met koulè sa menm, bat mwen menm nan menm non. Pa ka pase yon jou m pa met koulè. Atan, se yon moun ta di m kite bòz. Yo ta ok, yon moun ta di m konsa fanm ak bòz, kisa w pi pito? Se m t ap kite bòz, m t ap pran fanm menm. Fanm nan ap twonpe w, bòz la p ap twonpe w. Kòman nèg ye menm? Nèg bò isi a w ye menm? Bò isi a m poze, poukisa? Pa gran nèg w ap fè la ye menm? Yo, m pa gran nèg non dò, m jis yon gangster, m ap jere may mwen, ou konprann. Ok, ok, ok man. Mwen ap bwè sèl vès sa w ap bwè la menm. M sispèk ke w se yon nèg ki konn gou bouch li menm. Shit. Nèg mwen etonn ou menm. M konn gou bouch mwen anpil wi frè. Ou pa gen alimèt oubyen? Non, m gen men sa, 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 se kisa l ye la? Mwen chita souple. M ka chita menm? Alèz wi frè, alèz wi. Ou nan sans mwen. Ebyen ok. Monchè sa w konnen papa. M gon patnè menm. Ou mèt pran byè, ou mèt pran byè frè, ou wè. Banm, m ap pran pou ou wi frè. Ok bon, mwen m pa twò bagay non, paske m pa twò fò non. Èske w konprann? E, monchè, jan m ap di w la, m gon patnè menm ki tèlman bon bagay menm. Oh shit. Misye yon rapè li ye wi. Ou konnen Leon Best? Ou konn misye? Leon Best menn. Misye gon bèl mizik menn. E mwen sanble a frè misye tou wi. Sa k pase? Sa k pase? Yo, pou kont mwen m vire isit. M pa konn non moun w ap di m nan non frè. Yo, pou kont mwen m vire. Gade, ou wè, mezanmi, mezanmi, m se babòz sa, se mezanmi. Ah bon, m panse menn, depi w ka ban m yon byè, nou ka vin zanmi kounye a menn. Kòman sa ye menm? Kòman sa ye? Kòman fonksyone? M pa gen zanmi, m pa bezwen zanmi, se babòz mwen zanmi m tande frè. Epi bagay sa menm, se pa bagay pou ou bagay non menn, pase m toujou tande moun ap. Menm non frè. Non, m pa konn anyen nan bagay sa. Oh shit. Non. Yo ba w limen pou mwen tou. Non, m pa konnen, se vrèman, m pa konn bagay. Mwen konn bwè e pa vre? Wi, anpil. Monchè, m wè w se yon bon nèg wi menn. Ou se yon bon nèg anpil menn. M apresye sa menn. M te lakay la pou kò m, m di ban m pran lari. Èske w konprann? Paske ou konnen nan lavi, lè w ret anndan pou kò w menn, petèt si w pran lari a ou ka gon zanmi. Paske ou pral strese anndan. Ou konprann? Shit, nèg la, pou kò m, misye vin bwè byè m la ban m pawòl ankò. M poko janm konn sa k pral rive la menm. E? Ou pral avè m? Non. Kontwòl m ap mete frè. Monchè, mwen sanble yon kontwolè tou wi menn. Pase nan lavi a fò w met kontwòl. Menm si Ayiti depi yon nèg lèd menn. Bondye pou ou te gentan bò isi a menn. Wi menn, sa di fò w met may menn. Pase ban m di w. Ayiti la menn. M lèd e pa vre? Lè yo touye w wi, non ba yo rele bwa kale. M lèd. Anben pou lèd la menm. Non, ou konnen. Gason lèd. Lè yo di depi moun nan lèd, ou pa ka al Ayiti. Mwen, m konseye w pa ale, men mwen m prale paske mwen, ou konnen mwen, m pa yon gason ki lèd. Èske w konprann? Epi Jezi te byen fè m mwen. Il sifi ke m fè yon kout tèt anba. M prale. Ou konprann? Sa vle di kòm se bon nèg mwen ye, m ap jere yon seri de bagay pou ou menm. Pa desann non. Y ap touye moun lèd anba m tande. Sa w wè m di w la baz, ou konnen kòman tout bagay ye. Sòt bagay la kòmanse, m pa santi m alèz avèk sòt bagay la men. E jan w wè m di w la, M ap debouche pou ou. Debouche mwen, silvouplè. Ala day, ala day! Men sepandan men, ban m di w, ou konnen men, m te gen yon ti zanmi ki te konn regle anpil bagay pou mwen. Men kidonk, kounye a m chanje, m chanje plan. M vle fè yon kan. Kidonk, e malgre m gen anpil, m gen pifò bagay yo, men tande non, e jan w wè m te di w la, m gen yon kouzin mwen. Ou bezwen m, m ap goumen pou li. Sa w panse? M renmen fason w wi. Si m te mache avè Bib la, m t ap ba w yon Bib wi, pase ou ka bay levanjil la vre. A bon, w konnen nou tout se e timoun Jezi nou ye monchè. E. Ou di w pa fimen? Non. Fanmi m pa t vle m fè yon seri de bagay konsa. Paske fimen, depi w pran sigarèt oubyen bòz la, yo di se ou tou de yo. Bay istwa bagay k ap ban m yon sant santi la, m pa twò renmen l. E si w wè m ale konn se sant sa. Yo men, sant la non men. Non! Kolòn, m pa nan raz. Sa vle di w p ap pran bagay avè m. Non, men sa k ap pran bagay avè m. Non, bro. Ou vin la, ou bwè byè, ou pa pran avè m. Mezanmi, m kwaze w. Non, freo, m pa fè bagay sa yo. E m ale, men. Yon lòt fwa. Mezanmi, kolòn. Ou pa fè m kase dwòg la kòm yon frè. Pa fè m kase dan w. Ya pou m ale papa m di w. Oh shit! Oh shit! Yo fimen bagay la fimen nèt. Al te bon menn. Li bon anpil. M ap fè nou konn moun. Nou wè moun, n ap rantre sou moun. M ap fè nou konn moun. Ay! Ay deday faleday! Nou chita dwat nou menm. W ap fimen tout bon m kwè. A bon wi? Anpil. Sa ou bay m fò manje sann nan. Pa gen ankò. Pa gen ankò menn. Ou fè tout a pran wi. Wi, a bon wi. Bon m toujou di m pa nan bagay sa. Pa gen ankò. Ay men, ala na ala is this I for been. E don't get don't forget nine. I'm stupid as. A bon wi. Yo te toujou konn di mwen. Sa pa bon menm. A bon wi? E, ban m di w. M ap ba w fanm nan. M ap ba w fanm nan. Patnè m. Pou lavi. Ou chet gade w kaka nou menm. Ou se nèg mwen monchè. Bon bagay menn. Premye jou m jwenn. Afè pa m. Shit. Yo, yo poze w nou frè. Poze w nou frè. Chita, chita. Ann pale. Oh shit. Ann pale baz. De tout fason. Premye jou m jwenn ou ansanm avè m konsa frè. Non. Ou se yon bon bagay. Bon di sa. An. Sa w fè konsa menm? Hein? Yo leve frè. Sa k pase? Leve frè. Shit. Hey, pou good night, man. Yo fout ou la. Hey, so forget. Fout ou la frè. Jesus. Ah. Oh! Shit. Premye jou m jwenn bagay sa yo menm. Misye bwè byè m li fimen bòz mwen menm. Li telefòn li. Don't forget that. La frè. Oh shit man. Misye gen 2 telefòn man. Ou boss. Oh shit! Oh shit! Oi! Gade kas boulò a yi men. Shit. Oh, sa e pa yon Ayisyen k atè a la? Ah, bon m al gad sa l genyen, Ayisyen pou Ayisyen. Sa ki la menm? Yo, yo, mezanmi, kilè misye bwè l ap bwè menm ki fè l sou konsa? Fò ta di m pou sant bòz tou menm. Misye genlè kòkòy nèt menm, yo, yo, yo. Yo, sa w gen la? E nan la ye la menm. Yo, sa w gen la? Yo, yo, ban m pale avè w menm. Kilè bwè w ap bwè konsa menm ki fè w sou an menm? Yo, menm tout byè sa yo pou bwè menm. Non, lajè yo vin pran sant bòz menm. Genlè w t ap fimen bòz tou menm. Non, sa k gen la menm? Bon m pran sant ba yo menm. Men nan lari w ye la wi menm. Yo menm frè sa k gen menm? Genlè bon sans ou pa sou ou menm non menm. Yo, ou pa wè lòt patnè ki te la menm? Sèl ou menm ki la nan lari an, m pa wè lòt moun avè w non menm. Non. Ou bwè twòp menn. Ou genlè fimen twòp epi ou bwè twòp menn yo menn. Ou varye nèt menn. Nan lari ou ye menn. Yo menn kot bous mwen? Bous? M pa konn anyen de bous. Men chenn mwen te nan kou m, kot chenn mwen menn? Men sa sa ou kite menn? Non, son sèvis m rann ou la ye menn. Kòman sèvis ou rann mwen menn? Bon men m vin jwenn ou sou mwen menn pa sèvis. Bon m di w yo menn, se pase m ap pase m wè w atè a, m wè pil boutèy byè atè a. M di bon mesye ede w, ou konprann menn. Men kòman ou di w ap ede m epi tout men chenn mwen pa nan men m, tout bagay mwen pa sou mwen menm. Se ede m ap ede w menn. Se kouche m wè w kouche m ap pase epi m ap ede w menn. Bagay sa yo m pa konnen l. Monchè ban m chenn mwen tande menn. Ban m, yo menn. Se ede m ap ede w menn fòk ou konprann menn. Nan kisa w ap ede m menn? Ede m ap ede w menn, m wè w la menn fòk ou konprann menn. Yo men, se ede m ap ede w menn. Eskize m zanmi. Kisa k pase menm? Ou se yon bon moun menn. Se ke m t ap bay yon patnè m kou m ki sòti m. Wa eskize m zanmi m. M mande w mil eskiz tande. Men kijan? Monchè se yon patnè m jwenn la, se la premye kòmsi premye fwa m wè misye. Misye t ap bwè nan men mwen la. Epi m pase menm kèk moun lakay la m pa vle menm. M tèlman renmen bwè. Sa e di m ap travay se. Men se kòmsi ou wè m la, ou vini ede m. Bon, eskize m pou sa m te pase. Ya, se nan renmen fè bagay sèvis, m renmen bwè, tout sa. Lè m vin la menm, m kòmanse ap dòmi isi. E m te gon ti, m te anvi kòmsi tèt mwen te kòmanse yon ti jan. Ou konprann? Epi se konsa, lè m te fè sèvis sa kòmsi ap. Men la, e kòmsi yon kès m wè la, ou bwè. Ya, kounya la, se konsa tou. Misye vin kòmanse ap pale avè m epi li vin panse m se yon bon nèg. M kòmanse ap prete misye de bwè. Misye ap bwè m pa konn anyen ankò, misye ap fòse m bwè, m fimen, m pa konn moun lakay mwen pa konn ap fè bagay sa. M ka bwè e menm bwè m bwè, se mwen ki chwazi. Gade m, apre m pa konn anyen. Se sa m vin kalkile, m di genlè se pa ou m ap vin wè, eskize m pou sa. Non, pa gen pwoblèm. Antoulèka fòk ou pridan paske ou konnen gen gangstè nan lari a pou lafè. Fòk ou pridan, hein. Men sa. Paske la, jan m wè atè a la, m sou kou anpil menn. Imajine w sèl sa m vin koute. Byen bwè, de chenn nan kou m. Ou konprann? Pase w pase, se bwè m te konn bwè. Ok, mèsi anpil wi, baz. Non, pa gen pwoblèm, frè m. Yon lòt fwa, men. N a pale. Enben ok, men.